Oh, Derrick, oubyen sa rive non. Oh, pitit. Ou te kouche ak kabann sa dèyè konsa? Wi, pitit, sa m regle m. Chita non. Oh, pitit, sa m ap la, pitit, m ap kontinye isi. Nan baz la, m wè nou frèt anpil. Ah, ou konnen menn, m poze mèt la. Chak jou m frèt konsa patnè m. E ti fanm ou sonje m t ap pale w de li a, wi menn. Se vre menn. Manzè poko ban m pyès repons pozitif non mesye. E ban m di w menn, èske w rele manzè nan telefòn pou dyalòge ansanm avè l? Mwa manzè bay bèl dyalòg nan telefòn mèt la. Se mwen m p ap ba w manti, semèn nan la m ap degaje m pou m wè si m a rantre yon gèl nan vi m wi menn. Eh mesye. Oh, lakay ou ki ta vini vide pou kouche. Oh, lakay lakay nou. An nou fon ti. Ah, ah. Mwen mwen. Tèt chaje, te m di nou, mwen, n ap fè gwo madanm. Ki pa sa? Tèt chaje. Ou chita lakay w ap pran ti mizik, w abiye. E sa. Bèl konsa. Ou sòti moun. Oh. Ti patnè, yè swa la, m rive a yon bèl ti fanm menn. M tou fou patnè. Paske moun sa tèlman bèl patnè, m pa ba w manti, m tou fou. Ah non menn, w ap byen pase menn, w ap byen pase. Epi, ou fou menn, epi an mitan nou lò chita. Jiskaprezan mesye, ou konnen e zanmi nou ye. Non monchè, nou pa fonksyone a moun ki fou la non bòdè. Mesye, Satan pa ladan. Ou konnen e sèvitè Bondye m ye, gen de bagay m pa ka pran yo. Bèl ti fanm sa l ap bon pou mwen tou papa. Men degaje w pou wè menn, pou wè si w a rankontre l nan je klè menn. M te gon gras. Oh, gen pa mwen byen pou la. M te konn ap goumen lè sa fè m mete bèl lenn sa. Wi, chanm ou bèl wi. Mèsi. Wi, vrèman bèl. Konsa tou m t ap renmen vwal lakay ou. Wè lè w ale m ap resevwa w pi byen. M te tèlman mal chanje la. Non, ou poko sòm rete. Wi, nou vin chache la pou nou ka fè ti sòti. Oh, oh, sòti? E pou m pa pwograme de sòti? Oh, oh, bon, bèl. Ok, ou mèt al chanje rad la. Monchè, nan mete quelque chose la, Joy. Wi, rad la, chanje rad la. Degaje w, madanm. Oh, gade de resan mesye. N ap fè sosyal, mesye. Sa nou pot nan lòj la, mesye? Sa nou pot nan lòj menm? Bon, ou gentan konnen depi n vin la, nou renmen tout jèn k ap fè sosyal menn, nou gen bon staff la baz, nou vle bouste nou ansanm avè nou mesye. Ah, oh, alèz, monchè, n alèz, mesye. Oh, chita non. Oh, mezanmi. N alèz, mesye, n alèz. Mesye, m te manke kèk grenn nèg wi menn, paske gen de pafwa lè m ap kouri m pa jwenn moun ki pou ban m yon bout menn ki pou avanse m pi devan. Ebyen frè m nou tou la avè w wi. Ebyen depi jodi a menn nou la pou n sèvi w gid menn, pou nou ede w menn. Sa n regle nan baz la la menm mesye? Monchè nou la nou poze patnè, afè fanm k ap bay nou pwoblèm. Afè fanm, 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 Yo menn, fanm nan toujou ap domine toujou. Ban m kouche. Kay la bèl. Wi. Kay la vrèman bèl. Wi pitit, ban m di w bagay. An palan de sa pandan Tali al chanje rad la. Avan yè, m kwè m soti, lè m gade m jwenn a yon mawozo. Bi, ou pa nan menm. Pitit m tande l rele BJ. E sa, tande w non. E wè pou m tande s on atis, e wè pou ta wè nèg la. Atouka, a menm ti a pitit ou konnen. M met nan bòl li, m met bòy nan bòl, e sa m bliye m pa di l. Li te tonbe sou bon mwen. Mawozo a sandal wi genlè. Ah! Kòm si w te konnen. Bon kòman w fè konnen? Ebyen, panse m klè. E sa wi. M plimen, m met nan bòl. Mesye, nou antre nan baz mesye, m pa p ban nou manti, nou pa wè nèg ki ipokrit nan baz nou non. Aprè sa, bal tèt, se konsa nou sèvi. Non, pa gen sa pami nou. Wè nou menm nou kolab tout nèg menn. Men nou swete sa, nou swete nou byen jwe mesye. Pa gen pwoblèm non papa, men nan yon moman w antre nan baz la nou pa konn, nou pa konn Mesye depi lè nou parèt la nou te sipoze bay nou kou jwe, mwen se jan ye. Non pa m se Fasil Lòbèy mesye. Nou gen anpil lòbèy bòdè. Mesye nou pap ka grangou non ase mesye. Gen lòbèy. Anpil sa tou wi. Wi sa li ye mesye, byenvini. E an palan de sa tou, etan m ap sòti, lè m gade byen Carson, Carson Nephtalie a. Wi, sa k pase? Ban m zen. Pitit li jwenn mwen, li salye m, li t ap mande m yon enfòmasyon, lè l fini nou tou fè echanj nimewo, men li poko rele m non, ni m poko rele l tou. Èske lè w te panse pou fè sa l ap vini? Li prale m wè li te pran nimewo telefòn mwen. Kòman w wè l? Ou vrèman bo. Ou bo ti gason. M gentan anvi rekonèt li wi. Bon, si w rekonèt li, w ap toujou anvi pou rekonèt li. Tale jwenn chans li wi la. Si mwen m t ap renmen wè bogòs sa. Si kite ale. Anfen. Tèt chaje, tèt chaje. Pandan Tali al met rad la, ann fon ti gade nan glas. Waw! Li gen bèl kwafi tou. Kòman w wè? E mwen tou. Waw! Nou alèz nan kay Tali a. Si nou alèz. Ey medam! Ey. Non, pa pale m jis nan chanm nan. M se zanmi sa k gen la. Non, pitit, ou konnen. W ap pa janm. M pa pou konsa paske tout tan m pa vle chanje. M bezwen kale konsa. E ki kote n ap mennen m la menm? Nou poko konnen. Kòman sa? N ap soti nan lari a pou n wè si nou jwenn kèk bogòs. Bon, m kale konsa. M kale konsa? Wi. Mare. Ou bo. Ah, mwen fon dènye ponpe, paske m pa konn kilè m ap vin wè w ankò. Gad jan tifi djèdjè. Gade. Wap gen bagay nan men w wi menn, mesye nou pa la menn. Bon bagay. La e pa sèl bagay ki gen non menn, chaje bagay, lage sa nan menm nou. Ah mesye bon nou konnen m renmen ti fanm nan mesye m lage nan men nou. Men m pa di w pa renmen, m di w lage sa nan men. Sa nap di w wi menn, wap vin trayi baz menn, ou poko menm antre wap di lage nan men w menn. Ou konn sa m renmen nan ti dam nan menn. Ok mesye pa gen trayi, pa gen trayi. Li pa gen trayi mesye. Ou konn sa m renmen nan ti dam nan pandan lap rale fò ta di se yon etwal kap file patnè. Monchè, bagay nòmal, bagay nòmal, bagay nòmal. Chaje men, sa bon, sa bon. Chaje bagay. Fò ta di se yon jet kap plonje leve patnè. Kote w jwenn pawòl sa yo menm? Patnè, kap kondi l patnè. Kote w jwenn sa pawòl sa yo? Oh, sa wap di la patnè. Fanm depi l pase anfas wap. Kò di se pawòl ansyen ansyen granmoun lontan. Non monchè, bon bagay patnè. Non, Kasson gen bagay nan men l frè. Non monchè, m poko gen bagay mesye, m poko gen bagay, fi a poko renmen avè m. Non, ou poko renmen avè l, enben met may pou kò sou li men. Kòman w konnen may pa ye, l ap met may. E sa l ye papa. Mete may men. Ben m pral nan maryaj la frè. Oh Dayou, kòman w ye? M byen wi. M pa wè w menm non. M la. Depi lè m te kwaze avè w m pa janm te kontan non. Sa k pase? Ah w konnen madanm, m pa te si. Kounye a w vin ra. An palan de sa pitit, ban m prezante w de zanmi m. Oh. Men wi. Anchante. Benisia. Pase prezante kouzin mwen. Oh, ok. Dayou. Anchante Celeste. Benisia. Ebyen, nan ti bar nou ta prale la. N ap tou fè l pase. Ebyen, ann ale non madanm. Mèsi. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Byen, gras a Dye. Ou byen? Wi. M pa renmen bann teste la. Bonswa cheri. Bonswa. Kòman w ye? Byen. Ou byen? Wi. Silvouplè, kòman w rele? Poukisa menm? Ah, m jis mande w non paske m renmen w. Ou renmen m? Wi. Ebyen non m se Benisia. Non pa m se BJ. BJ. Wi. Chanje rad la. Avan yè, m kwè m soti, lè m gade m jwenn a yon mawozo. B, ou pa ta ban mwen konsa. Pitit m tande l rele BJ. E sa, tande w non. E wè pou m tande sa. Yo pale m de ou wi. Yo pale w de mwen. Ah wi, yo ka pale w de mwen wi paske mwen se yon atis. Hein? Ah cheri, ou etone deske w tande mwen se yon atis. Wi, m etone men atis yo e pa konsa yo konn ye. Ah cheri, pa non, kòman w ye? Lè m ap byen gade w, èske w sanble se yon atis vre? Ah cheri, bon, fò w tande de BJ. Gade. Sa va cheri? Gade yon sandal. Ah, e pa pale de sandal. Lè m abiye kado, kado. Poukisa la? E poukisa la? E figi lwil sa yo ka atis la? Enben, devenn devenn avè nou. Oh oh. Gon lòt ti dam de kwaze deja. Men non, atis yo e pa konsa yo ye. Kòman, kòman mesye? On vye pantalon tout bagay. Men non, sa pa abiman atis. M tande w se DJ, DJ de kwa? DJ mix. Men lè w wè pantalon yo konsa, se mwen ki fè l konsa, kon se yon DJ. Men non, avèk ti mayo sa w se yon atis. Wi. Men non, ou pa yon atis. Kòman sa? Sa k fè sa? Ti sandal nan pye. Ah cheri, pli vle. Figi w chaje ak lwil. Ou panse w se yon atis? Pa di sa cheri, si w renmen ansanm avè m. Atis. Ebyen, si w panse w se yon atis, ou pa atis pou mwen. Sa va cheri, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Men non, e pa fòm atis sa m bay nimewo telefòn mwen. Ah, cheri, m tèlman renmen w, m kwè menm si w ta pèdi pwòp cheve nan tèt ou, m ap sèvi yon perik pou ou cheri. Bebe, m kwè menm si w ta avèg cheri, m ap sèvi yon baton pou ou pou w mache. Paske pou jan m renmen w la. A figi lwil ou a, figi w sou konn se diri 100 sèl. Wè gade, depi m rankontre w sou chemen m ankò, gade, sa m ap fè w la, ou p ap menm ou menm ou p ap gen bouch pou rakonte menm youn nan zanmi w yo sa m fè w la. Epi tu ne vaux pas la peine. Mesdames, bonsoir. Bonsoir. Kòman nou ye? Bonsoir. Bonsoir, monsieur. Kòman nou ye? Bon, sa fè m plezi wi, m kontan wè nou lè yon gwoup jèn chita konsa. E kòm nou pa rekonèt mwen, yo rele m pastè Jubenson. M se moun Pòtoprens men mentnan m ap viv Tomasik. Sa fè m plezi lè m wè ke nou chita, men m ta swete lè nou reyini konsa se de bon bagay n ap pale, pa vre? Se pa bagay sosyal n ap fè la? Bon, desann nan wòl mwen an, Men ou wè l deja. Men kòm medam m pa vin jere sa non, men m senpman vin di nou ke m pote yon bon bagay pou nou, yon bèl mesaj. M wè nou vrèman, nou vrèman cute vrèman men m pa konn deranje nou. E vre? M ta swete sa. E medam, nou aksepte Jezi deja? E vre? Men aksepte Jezi a medam pa vle di e se nan bouch non men fò pwouve sa wi. M pa wè nou pwouve non, m pa wè w gen sanblan moun ki aksepte Jezi deja. Oh mesye, w ap derespekte nou la. Wi medam, nou pa fè sanblan moun ki aksepte Jezi non. Sa se ou k di l. Sa se mwen k di l vrèman men nou pa pwouve sa. Sa k fè sa? Pa bliye gon pòsyon ekriti nan labib ki di e lè w se limyè fòk ou klere. Vrèman, vrèman, mwen m byen anfòm. M byen trankil. Bon kote w soti? M soti Pòtoprens. Ou tande, mwen pa tande sa. Kouman moun isit bò isi an ye konsa? Bon medam, nou sa nou sot soti, nou wè nou chita, nou desann nan tout tèt travay epi oh nou pa sot la pou nou fin ansanm. Sa mwen sa di la? Ban m pale. Medam, nou pa panse jodi a l ap enpòtan pou nou aksepte Jezi? Ah bon? Non mesye, nou poko pwè pou nou la. Bon, lè m ap gade nou byen medam, m wè non sèlman nou pa sanble moun ki legliz ditou non. Oh oh, sa bagay sa ye? Oh mesye. Men medam, nou fò nou ka gade byen, nou pa konn gade nan glas? Non. E ou pat gade nan glas anvan w te vin la? Non. Gade timoun tande. E l ap fè nou lamoral isi an. Medam, poukisa nou oblije genyen dan sou nou? Oh! Ki moun ki ta pran li pa ba ou? Gade, ble wa, nwa, wouj, grena. Bon sa bagay sa ye timoun? Medam, jodi a m ka konsa, demen m ka met yon lòt wi. Ou konn yon bagay pastè jan yo rele w la nou. Menm tèt li l pa penyen. E sa. Jan ti cheve m swa sa medam. Pastè, ou nan lekòl la. Medam, an palan de sa, bon, e m pap ka rete paske m te pase nou ban nou mesaj la men m wè nou pa enterese. Men pa bliye, e zanno yo, chèn yo, yo pap mennen nou pyès kote non. Oh mesye pa vin fè moun la moral nan baz yo la. E medam, lè map gade m wè nou korije Bondye. Sispann goumen a Bondye non medam. Oh oh! Nou pa santi nap goumen a Bondye? Men non! Men sak fè sa. Gen anpil nan nou la, m wè sa pa koulè natirèl nou. Medam, e pastè sa, kote w soti nou vin fè moun la moral la la. M soti Pòtoprens, mwen se moun Tomasik, mwen se Pòtoprens m soti. Pastè, banm di w yon bagay. Pastè! M fè sik wi, nou pa fèy touye. E banm di w yon bagay pas. Met sa byen nan kran nou e nou pap sou. Non, m pap fè sa men, medam banm di nou, anvan m ale, si sispann goumen a Bondye tande. Pastè pale la twòp li lè pou ale. Li lè pou ale babay. Wi m dakò men, pa goumen a Bondye tande, lè Bondye fè nou nwa rete nwa. Pastè ale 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 ale. Poko, poko medam banm di nou yon bagay. Antanke yon pastè, si se preche w te vin preche. vrèman, ni ou pa t ap pale konsa. Epi, ou fè twòp tan devan nou la. Fò m di w yon bagay, bebe. On pastè ou ye, ou parèt nan yon baz, w ap parèt onè respè. Lè sa n ap resevwa w byen. Ou parèt se vin o zannò, nou pa gen koulè natirèl nou sou nou. Bon, ban m di w bagay, blof vin blofe moun lan, oubyen pastè w ye? M pa vin blofe nou non, se mwen k fè erè paske la pa la m. Oubyen nèg ou chèche la. La pa la m. Men m te vin ban nou mesaj la pou nou te ka vin avè l. Bon mèdam, li pa ka fè koulè a, li pa gen kòb. Sa konnen, men sa tèlman nwa. Bon mèdam, si yo ban m yon lòt chabon, nou p ap ka distenge nou ka koulè. Ok, antouka medam. Mesye a soti pou l tchwe. Avan m ale, men sa m ap di nou. Gon panse ki di, si savoir était savoir, savoir chercherait toujours le savoir. Amen, pastè. Nou konn sa m vle di nou la? Non. Lavi p ap di w. Jodi a, m ban nou l, nou pa pran l. Men pita, se nou k pral chèche l. Sispann pale! Sispann pale anpil! Fi a te fèt mal kòm sapat. Orevwa! Pa ri konsa, e mande yo kote yo soti, nou fè m pè. Sa pa yon pwoblèm medam, yo ka jis akòde nou de pa nou. Nou pa gen telefòn. La, kòmsi se moun k ap travay nan diri. Kote w soti ou menm? Medam, nou pa gen Se nan yon moun yo voye tounen. Gade lè nèg la, gade l. Mesye, tout imilyasyon sa yo la, mesye, poukisa n ap fè figi nou chèf sa, mesye? Se sa pou fè. Sa pou fè. Mesye, sa fè lontan la. Mesye, va-t'en! Koko, sa bagay sa ye? E sa. Ale, va-t'en! Mesye, fè Va-t'en, enbesil. Gade sa, gade ale sa. Jodi a m ap mouri, medam. Mwen oblije ale, m pa ka rete paske m kwè twòp vye moun sou pye m. An nou kraze ti baz sa nan. Move jounen jodi a. Ah, bebe, jodi a nou byen jwenn bebe. Avan nou ta jwenn li, jodi a, fò tout bagay reyalize. Ou menm ankò? Ah wi, e mwen menm ankò. Non, m pa kwè. Wi, e mwen menm ankò. M pa kwè non. Wi. Ou menm ankò? Wi, kòman mwen menm ankò, cheri? Bon, sa w bezwen menm? Kòman sa m bezwen? Pa mwen menm ankò, m pa konn la. M vle renmen ansanm, pa mwen menm ankò m la. M vle renmen ansanm avè w, ou pa vle renmen ansanm avè m ankò. Bon, sa m te di w menm? Kòman sa w te di m? Bon, sa m te di w menm? Sa w te di m? Ou pa t tande? M pa t tande. Ou pa gen sa pou w aprann konprann lè yon moun pa vle wè w. M pa t di w konsa piga m te kwaze avè w sou chemen. Poukisa w pa vle wè m? M pa vle di w pa sa w genyen an. Ah, ou pa vle gen yon atis nan men w? M kwè m di w lè w ap pale avè m pi gwo nan di atis. Bon, se yon atis m ye pou m pa gen. Ou konn yon bagay, ah, m pa anyen m ap fè. Kòman, kòman? Oh, w ap bare m? Bon, pou mwen menm m pa bare w. Ou konn sa w merite la? Sa m merite? Ou konn sa w merite la? Ah, e pa ban m kalòt cheri, poukisa w ban m kalòt sa? Ebyen, w ap pran youn ankò. Kòman m ap pran youn ankò? Ban m kalòt cheri.